4 out 2023, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, les amis de Pep News TV. Ankò yon fwa, se yon plezi pou nou kapab enfòme ou kisa ki gen nan kesyon enfòmasyon nan peyi Dayiti, nan lakou Pòtoprens. Premye enfòmasyon yo, se ke fòs miltinasyonal k ap deplwaye ann Ayiti a ap koute ant 200 a 400 milyon dola US pa ane, daprè asistan sekretè deta ameriken an Todd Robinson, ki fè konnen US a pral solisite kontribisyon lòt peyi pou finanse misyon sila a. Kenya ap voye yon misyon evalyasyon ann Ayiti apati 19 out 2023 a k ap vini la a. Ann rapousuiv ak enfòmasyon yo, ansyen prezidan pwovizwa a Boniface Alexandre mouri maten jodi vandredi 4 out 2023 a, a 7 è nan maten, lakay li nan Dèlma 75. Èks prezidan an te malad depi kèk ane. Boniface gen 87 an, li te dirije peyi a soti 29 fevriye 2004 pou rive 14 me 2006, aprè depa fòse ansyen prezidan Titid. Yon lòt bò, òganizasyon Stop Aksidan an kontinye plede pou ke 4 out lan li dekrete kòm jounen nasyonal sekirite woutyè nan peyi Dayiti. Aksidan wout yo ki vin trè frekan sè dènye tan, ebyen sa entèpele chak responsab sa yo pou yo kapab mande 4 out sa a kòm jounen nasyonal de la sekirite woutyè nan peyi Dayiti. Mezanmi, gwo koze dans la République. Gen yon komisè la a, ki se komisè Okap la la, nouvo komisè a. Misye, depi l jwenn yon nèg ak dread, bon, li mache koupe cheve yo. Jan w ap gade nan foto a la a, monchè, se konsa bagay la ap pase. E anpil moun te opine sou li. Pa egzanp, gen Roody Sanon, jounalis Roody Sanon ki t ap opine. E anpil lòt moun tou sou rezo a te opine pou te di non. Yo pa dakò ak sa paske chak moun lib, sa w dread, sa pa vle di pou bandi pou sa. M pral envite w tande Roody Sanon ki t ap bay detay sou dosye sila. Ann koute avèk mwen opinyon jounalis Roody Sanon nan dosye sa. Si misye se yon pitit gran nèg li te ye, gon presans li te genyen li te desann yon bèl machin, misye pa t ap fè sa. Nèg k ap koupe cheve l la pa t ap fè sa. Kòm se yon vye malere, se pitit yon malere parèy misye, wè yo toulède a sanble. Sa vle di ke misye mèt fè sa l vle, ti nèg la sanble l. Ou konprann? Se pa, e sa pa edikasyon, sa w ap fè la. Epi, nou pa taliban. Fò moun yo konprann bagay la wi. Ayisyen pa taliban. Taliban gen koutim li, li gen bagay pa li. Ayiti chak moun lib pou fè sa yo vle ak kò yo. Mwen menm, atansyon, mwen menm, tankou bagay tatou, se yon bagay m pa vle wè. M poko janm konnen, tout lè m te jèn ti gason, m janm al afè avèk okenn fi ki gen tatou sou yo non. Jamè! Men, èske sa ka, kòm m la, sa ka fè m chèf epi m pran bagay mwen la, m ap mache retire tatou sou moun? Kijan w t ap retire tatou a? W t ap koupe po moun yo? Jan misye fè la, wè se tatou l pa vle wè, l t ap pran fè cho l li pase sou nèg la. Nou toujou gon bann makak n ap fè, e se sou malere nou. Se menm misye a la, gon djèd k ap vin devan l, epi l ap resevwa l, l ap met ajenou pou l resevwa l. Paske djèd sa se yon djèd ki gen kòb, se djèd pitit entèl, bagay l ap bagay. Men kon w wè se yon vye malere k anfas nou. Ou konprann? Mwen m pa konn kote nou jwenn avèk prejije sa a. Depi se yon vye malere k anfas Ayisyen, tonnè kraze m, y ap pase, y ap pase tout raj sou li. Ay frekansite l ye. Moun nan lib. Kon la li menm si l pral lè yon djòb, li pral chache yon vye travay epi travay la di l yo p ap pran l pou djèd la. Yo pa pran moun ki dread, sa travay la gen dwa sa. Kon la li menm si l bezwen vye djòb li vle retire dread li, li retire l. Men moun nan pa ka gen dread li pou deside w, ou kanpe nan lari a w ap koupe cheve l, w ap imilye moun nan. Nou renmen, nou renmen imilye moun. Se yon bagay nou renmen menm, nou menm Ayisyen. An verite tèt polisye sa plen cheve, tèt polisye sa. Wi, polisye ka ap, m sispèk sa tou wi. Wi. M sispèk sa tou. Li plen bagay nan tèt li. Ah. Lòt enfòmasyon, pou anpil moun se yon bòn nouvèl, men pou anpil lòt se pa yon bòn nouvèl. Men pifò moun ap rejwi de sitiyasyon sila. Pèmèt mwen enfòme w ke Mèt Caleb Jean Baptiste sezi l de dosye bourik de latalay la. Kidonk pou li menm, li rete kwè ke bourik de latalay li inosan, se abi lapolis ap fè l. Epi li tou pwofite tou di l pral pote plent douvan lajistis sou non 40 senatè, ansyen senatè yo. Enben, nèg sa yo te touche 40 mil dola ameriken pou yo te kapab vote premye minis Laurent Lamothe. Li pral pote plent douvan lajistis nan dosye sila. Ban m ba w tande Mèt Caleb Jean Baptiste ki t ap pale sou dosye sa. Ann koute ak mwen. Nou genyen bourik de latalay ki gen 8 jou la a ki nan prizon. E pa paske l se malere, malerèz, manman l se malerèz, lè m di w manman, sa vle di adoptif li paske l pa gen manman, l pa gen papa, pou m rate okazyon sa a, pou m pa di anyen pou li pandan m ke gen yon òganizasyon ke Morvan, John Colin Morvan e frè li a, Mikate Morvan ap dirije, ki mande m bay kout men. M ap bay kout men e bourik de latalay ou pral libere. Avoka pwofesyonèl antre nan bagay la ki ankete sou la demann de 2 frè Morvan e lòt moun nan sosyete a, ou pral libere paske ou pa komèt enfraksyon. Nou genyen yon dezyèm plent kont Jean Rebel Dorcéna. Jean Rebel Dorcéna, m pa gen pwoblèm pèsonèl avè w, men se peyi n ap fè. Jean Rebel Dorcéna te di nan tout radyo, tout lòt radyo, se 11 fanmi k ap fè zam. Bravo, bèl Jodi a, jodi a, Mwen te some Jean Rebel Dorcéna pou l te bay o pake, pou l te bay pakè Pòtoprens, pou l te bay OPC a lòt moun, lòt antite leta, 11 fanmi an. M te some pou l te bay yo. Li pa janm bay yo apre somasyon an. Mwen vin wè Jean Rebel Dorcéna merite atik 44 kòd penal la ki fè l konplis de, li se konplis de enfraksyon sa nou pral di la. Ebyen poutèt sa, nou pote plent kont Jean Rebel Dorcéna. Pou des infractions criminelles. Pou 1. Misye koz klas mwayèn nan dekapitalize nèt. Complicité de trafic illicite d'armes à feu et de munitions. Association de malfaiteurs, détention illégale d'armes à feu et de munitions, trafic illégal d'armes à feu et de munitions. Fòk Jean Rebel Dorcéna, men plent lan, laprès. Men plent lan. Nèg isi a di yo pa pran papye plent lan men li. Fòk Jean Rebel Dorcéna, men envantè dosye yo. Fòk Jean Rebel Dorcéna reponn kesyon lajistis pou l bay 11 fanmi an. Laprès, jodi a, mwen di nou mèsi e m ap di nou gon dosye nan grèf pakè Pòtoprens, m poko site non non, gon grefye, se gwo vòlè. Gon grefye, se gwo vòlè. Nan pakè Pòtoprens, l ap travay pou dèzavoka. M pral ankete sou dosye a pou m konnen èske lè pakè a t ap kase a, èske se pa dosye avoka sa yo, grefye sa a ap pede kase pakè a. E yo te met manda damne dèyè l. M a ban nou plis. Mèsi laprès, mèsi laprès. Ebyen jodi a nou pote plent kont senatè sa yo ki te vote a. Men non yo! La repiblik men non yo! Men non 19 senatè ki te vote pou yo. Ya gen pou yo reponn. Ann ale men non yo. Mwen genyen Joslèm Privè. Bravo! Joslèm Privè. Mwen genyen Kelly Sebastien. Jean Maxime Roumer. Michel Clerier. Terex L. Pierre Louis. Evanier Beauplan. John Joel Joseph. Hector Anacassis. Fritz Carlos Lebron. Yvon Brissette. Joseph Lambert. Francesca Lambert. Daniel Cassi. Rodolphe Joisil, Edwin Zenny, Hyppolite Meneus, Edmond Supplice Bazile. Lucas Sainvil, Youri Latortue. La lwa! Jean Willy Jean Baptiste. Ebyen, se moun sa yo. Vrèman, ki vrèman te vote, se moun sa yo ki te vote pou. Se moun sa yo ki te vote pou Laurent Lamothe vin premye minis. E Jean Hector Anacacie di se 40 000 dola yo te pran. Ebyen, kòb taks mwen. Kòb taks li. Men non yo. Plent lan depoze laprès. Men kote depoze. Y ap tiye nou tout ansanm. Yo pran peyi a kòm yon jaden. Yo pran peyi a kòm yon jaden. Fò sa fini. Men plent lan. Se yo pa byen plent lan, mèt. Yo mete l anba zorye m. Anba zorye m pou li. Men plent lan. Plent lan la. Yo pran peyi a kòm yon savann. Sa yo fini. Fò bagay sa yo fini pou pitit mwen pa vin jwenn bagay sa yo anndan peyi a. Men plent lan. Sere mèt la, ban mwen kopi non pou m ede w sere. M ap ba ou. M ap ba nou. Pou nou wè non. Nou genyen Theriel ki toujou di Ayiti se yon peyi difisil, se vre. Morvan toujou di fòk gen eklatman sosyal la fèt, se vre. Nou menm kòm jounalis la nou toujou di peyi a pa kapab ankò, fòk peyi a, se vre. Ebyen jodi a m pral di nou, men sa l ye. Dosye sa yo, se 2 gwo manman penmba m pran yo. Men yo. Nou konnen gen ansyen senatè Jean Hector Anacasis. Jean Hector Anacasis ki te vrèman nan emisyon Gran Boulva a, Radyo Tele Karayib, yon gwo radyo, avèk 2 gran jounalis eksperimante, ki te di klèman nan dat 11, nan dat 13 jen 2023, lè pou yo te ratifye ansyen senatè Laurent Salvador Lamothe, ansyen premye minis, mèsi, ansyen premye minis, ansyen premye minis Laurent Salvador Lamothe, tout moun te benefisye, se 40 000 dola ameriken yo te bay senatè yo pou vote. L ale pi lwen pou l di, mwen menm mwen pa t pran kòb, se 6 ti pòs mwen te pran. Pami lakèl te gen pitit mwen ki te an Almay, li te vin minis konseye an Almay. La a, Mèt Caleb Jean Baptiste k ap viktim nan sosyete a, tout jounalis sa yo k ap viktim, on peyi k ap viktim de koripsyon. Mwen di kèt, gade sa senatè yo te fè peyi a. Pou rezon sa, nou gade lwa 12 mas 2013 la, nou gade atik 224 kòd penal la, nou gade egalman atik 137, 241 kòd penal la, nou di kay, genyen sa yo rele koripsyon, gen trafik denfliyans, gen fòfeti, gen konkisyon, gen asosyasyon de malfetè, ki son dè enfraksyon kriminèl. Premyèman, m ap kòmanse sou dosye Yael Johanna Guerrier Dirèk. Paske se yon dosye ki te la avan. M ap di Majistra Bèj, o sipri! Jiska dat mwen respekte w. Mwen wè w pa janm vle tande Fahim Girèk, ki se pitit mèt Kasami an. Dam nan ap jwenn dè avantaj, dè privilèj. Mwen vle konnen èske Fahim Girèk son entouchab? Èske Fahim Girèk pa gen anyen pou l wè nan dosye sa a pandan ke se mari dam nan e tout moun konnen Fahim Girèk enplike jisko zo nan dosye a. Fahim Girèk se youn nan moun ki te dwe deja soulève wou de la jistis pandan ke kòb kliyan moun yo nan men yo e labank ap ba w tout eksplikasyon e gen dè enfraksyon kriminèl ki poze. Majistra Bèj o sipri pou le bonè de la jistis, pou le bonè de votre famille, trete dosye sa a pou votre bonheur également majistra, honorable majistra, trete dosye sa a avèk anpil pridans, anpil serye, anpil konpetans kòm pou nou kapab. Paske Fahim Girèk e lòt moun yo merite soulève wou de la jistis.